sèl bagay avè papa, lè m vini, m pral di l se premye nòs. Waw. Aprè, premye fwa ou vini tankou moun vini cheri. Sa mwen renmen, m te swaf sa. Ou vle pran nan men madanm mwen? Of course. Ay. Pase ti. Fè m sweet wi. Waw, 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 waw. Pou ale cheri. Mwen mal kontan. Lè m ap vini. Oh cheri, fò mwen. Oh, pitit m pase yon jounen fatige nan travay la, depi yèswa m ap travay. Jounen jodi an, pitit m pa m pa t rantre yèswa. An pasan menm kote Lova. Li nan kwizin. Sa w gen w tris konsa bebe? Kòm ou tèlman fatige, li pa bon, kote l ye? Li anndan. Konbyen nou pa fè travay la? Kouche pitit, al pran ti dlo pou manman. Oh Jezi, kilè m ap fè travay sa? Maten, midi, m ap travay. Oh! Travay sa pa fèm. Poukisa e nan kote sa w chwazi pote dlo a pou mwen? Ah, m pa sot menm nan kote sa. Ebyen ok. Ma, m di yon bagay. Mwen pa konn make bò mwen sou kabèt. Kisa? Kote ou toujou pa pran afè dam sa? Kote jwenn pawòl sa? Janm wè w pran pòz ou pa ka kase yon ze la, piga e pawòl wap banm sou fi a tande. Non, e pa non. Antouka m pa kwè w, ou wè vrè pawòl sa m pa tounen nan lari ok, m pa kwè. Vrè pawòl sa m pa ou mèt leve. Vrè pawòl sa ou toujou pa pran afè. Jan ou pran pòz ou pa ka kase yon ze. An gentan gate sanm la wi. M pa sou dlo ankò. Jan w wè ou pran pòz ou pa ka kase yon ze la. Pawòl ou yap banm sou tifi a m pa kwè lap fè yon bagay konsa se depi Ayiti m ak tifi a m pa kwè. Bon bon m al prepare m pase yon lòt pa antreprenè travay m pral fè fò m ka kite pou m al prepare pou m ka soti pou m al fè kouche. Oh kèt mesye, apa tifi la te byen enterese m. Poko menm vini, misye asepte fè lanmou ansanm avèm. Oh, ban mwen mezanmi mwen tout di konsa. Alo sista, kòman w ye? Pitit m gen news pou ou. Ah m te di w m tap bon. Oh, pa bon menm. Hey, pitit, tout bagay gentan fèt. Ya, wi. Se mwen k rele w pou m ba w news. Fò tann, kè w twò cho. Ooh pitit, pa bon menm. Humm. Manzè, lè m te di w manzè se yon enbesil la, m ap bon. Adje. Ya. M gentan rive lwen a misye. E misye byen jere. Tèlman konn karese. Oh, misye ban m yon love. Humm. Misye gon bagay tou. Ah pitit, m pa ka fin ba w zen sa nan telefòn. Fò m ale, ou konnen. M pa vle pou kenbe m ap pale nan telefòn nan ansanm avè w la pitit. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ok cheri, pa gen pwoblèm. M pap ka ret anpil nan telefòn nan paske m pa vle pou Ya. Ebyen ok. Oh Bondye, kilè l ye la? Mwen gen pou m al travay. Moun sa yo chak jou. Ban m li yon lòt vèsè ankò, m ap desann pou m al travay. Madam! Kiyès? Se sista w cheri. Antre non. Bon, men madanm sa ou pa m lave ou konnen fò n lave la tan ap fini. Sista m gen yon tan m pa wè w isit. Mwen menm tou cheri, mwen pa wè w menm lakay mwen menm ou lage m nèt. M la sista, chita non. Yon ti pase m ap pase epi m di ban m vin wè sè m pou m wè kòman. Oh, kote w prale sista? Ou bèl. Pitit la konn zanmi m ap fè yon ti sòti la, m di ban m tcheke w, kòm jodi a jodi dimanch, m konnen w pa pa lakay jou sa. Ou konnen, m ap li labib, ou fò m pa lage levanjil la nèt. Ou konn sa, levanjil pa rayi. Mwen pa sanble m sista, kòman manman m ye? Manmi pa twò pi mal non, l ap mande pou paske l di l pa wè w. E vre, m gen pou m ale nan semèn k ap vini. Ou konnen m gon moun ki fenk desann lakay mwen pou premye moman. M wè w ka kite l konsa, ou pa konprann sa m vle di w lan? Pa di l. Wi, yon zanmi m te lekòl ansanm avè l, so moun lakay li ap bay pwoblèm. Kounye a la l mande m pou l fè de twa jou lakay mwen, m oblije resevwa l, ou konnen. Ki jan de fanm zanmi l ye? Yon zanmi fi, m pa ta ka resevwa yon zanmi gason. Zanmi fi. Paske l pa la, m t ap tou fè w fè konesans avè l, men m ap fè w fè konesans avè l pwochèn fwa. Ou kwè nan li anpil? Ah! Yo toujou di pa fè lòm konfyans, men m kwè nan li. Men fò w konnen w gen mari. Se pa tout moun pou konn met lakay ou. M pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Sa w panse a, m pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Manzè pa moun pou sa. Pa tande sa labib di w, malè a lòm ki konfye a lòm. Wi, li di veye priye, men m pa kwè manzè ap fè yon bagay konsa. Menm lè m konn zanmi Sendomeng pa bon vre, men m pa kwè manzè ap fè yon bagay konsa. Epi si w wè sa, mwen menm pa gen zanmi cheri, se telefòn mwen avèk ou menm ki sè m. Ki zanmi m. Pase fanm nan konn resevwa e nèg yap mache vòlè. Mwen m pa fè yo konfyans mwen. M pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Imajine moun nan yon sitiyasyon, l pa kapab, paran l ap bay pwoblèm, epi tou li te alèz depi nou piti. M pa wè rezon si l pa gen kote pou l dòmi, m pa ka ba l kote pou l dòmi. E m pa wè l ap wè de mari m. Mari m se yon moun m kwè, m kwè nan mari m anpil. M kwè nan mari m anpil. M pa kwè mari m ap fè yon bagay konsa. An palan de misye kote l menm? Ou konnen l ap travay. Li pa gen tan. Men ok sè m, kòm ou di ou kwè nan zanmi w, m ta renmen pwochèn fwa pou fè m fè konesans avèl pou m wè fòm tèt zanmi sa. Ah m ap fè w fè konesans avè l nenpòt lè. M kwè ladan l, li pa yon moun konsa. Li pa yon moun konsa. Mwen panse avè l, li pa yon moun konsa wi. Epi si sa pa kontwòl ou, se sè nou ye fò nou pale, m pa kontwòl ou, sa k ap pase w kounye a. W ap travay, lè dimanch w al legliz, m pa konprann ou pa gen tan pou fanmi ankò. Non, m ap pral wè yo. Pou m di w si sa m ap pral wè yo. Sa sè m, jan w tande m di w la, Pa fè moun konfyans, ou sonje pou mwen pa pote non, se nan fè zanmi konfyans. M sonje tout bagay sa yo, men m pa kwè l ap fè yon bagay konsa, manzè pa moun konsa, li pa fè yon bagay konsa, li pa moun konsa, pa moun konsa non. Bon, kòm ou di m li pa moun konsa, pwochèn fwa, w a prezante m li, epi pase m t ap pase la, epi m tou di kite m pase sa li se m pa di m pa gen kontwòl. Ah ok, bon ou pa pran anyen pou pran paske w ap pran bagay pou pran. Non, non, non cheri, ou konnen m vrèman prese fò m ale. Ah ben ok, dakò. Anben ok sista, pale. Gad Yolanda ka vle di m pa fè zanmi konfyans. Yolanda tèlman chaje zanmi, li korije. Antouka. Ou a frape m? Wi m frape w menm wi, sa k genyen? Ay. Premye fwa m wè fanm sa nan zòn nan la, sa li vin fè la? Genlè dèyè nonm mwen al ye tou. Shit man, manzè gate sanm oh! Oh, sa w genyen madanm? Ah? Oh, ou fache? Ou nan pwoblèm avèk moun lakay ou ankò? Non, ti dam mwen k ap desann anba a, m pa. Ki ti dam sa? M pa konnen, e pa menm rezon. Esplike m. Ki dam sa? Yon gwo dam nwa. Li met yon mayo blan, yon tenis blan. Ah ok m wè kiyès, sèm nan te vini la. Oh sorry m pat konn si se sèw. Ah wi, li te vin pale m, li vin pale m paske m di l m asèpte yon zanmi m nan kay la, m konnen li pa l peye kay pou mwen. Oh wap fè zanmi konfyans, zanmi te la poko konn pa kèl vye istwa k te pase. Epi pou nou rive jiske la. Ah ou konnen paske m di w la ansanm avè m te renmen ansanm avè w la, m asèpte w la, kounya la men kote l ap pale w pa kèl bann bagay, men pa okipe l ansanm avè tout sa w ap pale a. Ou konnen fanmi se toujou konsa pitit. Wi, an li menm ki tèlman renmen zanmi, tifi sa tèlman renmen zanmi, ouff, l ap pale pou l ap fè zanmi konfyans, m pa okipe l menm pitit. Men nou pa ka konn ansanm non. Wi m konprann sa tou wi men. Divizyon ant de moun ki zanmi. Wi m konnen sa, enben sista Ou konnen nou zanmi depi byen lontan. Wi m konnen sa, m konnen sa. E sista m pa prepare pou m al travay, ou konnen fò m al travay, pa gen lè pou sa. N ap pale plis. Ou pral prepare pou m al travay, n ap pale. Ok. N ap pale, m ap al prepare. Pou dat sa m ap tann bebe gade li poko janm vini toujou. Al te di m yon lè, al li di konsa li respekte lè l, gade lè li poko vini. M pa menm gen telefòn nan menm menm. Humm sa manzè fèm epi gen mari. Humm. Kot madanm mwen? Cheri, èske al travay? Oh. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Madanm ou pa la non? Kote l ale? L al travay. E sa w genyen? E mwen sa m ye konsa. E fè espò tande madam. Pa fè m sa. Non, lage m, lage m. Ey, bagay m te fè a, m pa renmen non sa. Ou fòse m nan relasyon, m fè relasyon pou ou. Ey, w ap chire mayo a. Se pa ou k achte li madanm mwen. Si mayo sa chire. M di w madanm ou pa la, w ap fè masisi. Non, relasyon, cheri a. M di w li pa la. M swè poze w. Wè, m p ap pèdi madanm ou pou ou. Kijan w p ap pèdi madanm ou pou mwen? Non, non, non. Pa grav. So sorry. Eskize m. Ou m ap tann ou la. Ah, eskize m, bebe. Sa n ap fè la? So, m te gon bagay m t ap fè. Ah, e tou fè w t ap pale wi, ale wi. Non, cheri. Pa fè sa. Cheri. Sèl ou menm m vle. Se sèl kote pou mwen. Pa janm pa bliye. Ou konnen, e pa fòt mwen. Ou konnen m toujou okipe, bebe. Antouka. Konbyen tan ou gen w ap tann mwen la, cheri? Anpil tan m genyen. Bon, m te menm kite kouzin mwen, si m konnen m vin ak kouzin mwen, paske m panse m t ap vin jwenn ou la. E pa fòt mwen, bebe. Fòt kiyès? Fòt pa m ou vle di? Fòt pa m ou vle di? Bebe, ou pa konnen m respekte la? M konnen sa, men antoulèka ou pa respekte l la, non. Men, e pa fòt mwen, bebe. Pèdi fanm mwen. Kijan w fè pa pèdi madanm ou pou mwen an? Epi w ta aksepte kouche m? Di m non. Men ou te Mwen ak madanm ou, sa k pi dous? Di m, sa k pi dous? E ou te fòse m. Cheri, m ka di w. Men ou te gentan aksepte. An palan de sa cheri, di m, kijan jounen an te ye bebe? Cheri, relax. Lage m, lage m. Si madanm ou parèt la. L al travay bebe. Depi kilè l al travay? Depi maten. Bon ou konnen sa 5 è l ap vini. Menm bib li l kite la. L al travay. Ey bagay sa m te fè a m pa renmen m pa renmen cheri a. Of course, feeling nan te bon cheri a. Non, sa m pa renmen an, m pa renmen li koute l sou mwen. Lè madanm mwen la. Non, madanm mwen pa sispèk. Non. Ok, si m mete m deyò, kisa w pral fè avè m? M pa gen tan avè w. L ap mete nou tou de deyò. M konnen l te bon. Oh, m vrèman renmen sa. Nou kite sa non, nou kite diskisyon an. Dakò bebe, m te byen anvi wè w cheri. Ou anvi wè m, ou pa pote anyen pou mwen. Bebe, m pa pote an cheri, se kè m pote, m konnen, pa konn sa cheri. An pasan, m vrèman renmen w cheri. Ah, felisitasyon, ou konnen si w pa t bèl, ou pa t ap renmen avè m. Mwen konnen li mon cheri, paske m bezwen fouti pwomene, pa pou dat m ap tann ou non, ou pa janm vini. Dakò cheri, ebyen, m ale bebe, pwofite nou. Jan m ap gade w la, ou plis anfòm bebe. Men, pa sispann panse avè w non. M sitou panse ansanm avè m chak jou. Stop. Ban m di w yon bagay. Kòmanse bouke ak bagay sa. Sof ou ansanm avè m oubyen ou ret ak madanm ou. Paske m bezwen yon relasyon serye. M pa bezwen konnen sa ka rive ak madanm ou. Zanmi. M di w sa deja, se pa premye fwa ou wè yon zanmi pran mari zanmi l. M te di w sa deja. Bon, bon m di w, m pase anpil mizè a madanm mwen. M te ka pase l avè w tou, m te di w sa deja. M pa kwè sa. Mizè m pase a madanm mwen, m pa kwè w ap pase l cheri a. Ya. Pou mwen cheri. M pa renmen sa. Mèsi. Hey, bon m di w, m ap panse sou sa, tande. M ta swete sa. Ok. Yes. la pou m pa ta regrèt lanmou m. Se ou menm m ap renmen cheri. Non, non, cheri, lè di m ap kite w. M ap toujou la pou ou, cheri. Enben, pa posib pou m ap kite m, men m ap sèten si ou pa janmen kite m, paske m p ap kite w. Cheri, m pa konsa. Bon, baby, depi lè ou te chache m Ayiti, èske ou pa t konn ap ede m, konn ap fè sa, mwen menm kounye a ou konn m pa gen pou santi m mal konsa n ap mete tèt nou ansanm. Eh, m vle w konn yon bagay. Ou wè nan moman sa la, m pa gen pou m ede w. Men m vle w konprann yon sèl grenn bagay, cheri. Lè m gen pou m gen posiblite a, cheri, m ap trete w tankou ou sipoze trete fanm. Paske, ou manman m, cheri. E m pa ta renmen pase rès vi m sanw. Ou pwomèt mwen sa, cheri? M pwomèt ou, cheri. Lè ou pwomèt mwen sa, nou ka rive. Cheri, ou konnen m renmen w konsa, cheri. Bon bebe, kote w te poukisa bebe? Pa manyen m, pa manyen m. Oh oh, sa w gen avè m la bebe, w ap di m pa manyen m. Pa manyen m. Bebe m anvi w. Cheri m anvi w. Ou ka imajine w Fatige, m fatige cheri a. Bebe sa fè plizyè fwa, bebe m anvi w. M fatige mon amour. Bebe kòman w fatige a bebe? M konnen w travay la vrèman bon. Bebe m anvi w. Ou ye mwen.